Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Emmy Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Emmy Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Emmy Spotlight est là. Emmy Spotlight, c'est l'essence même de la culture. Bonswa tout moun, nou kontan retwouve w pou yon lòt sòti de emisyon pa w lan ki se Emmy Spotlight. Jodi a nou rantre lakay ou avèk yon lòt vibe, avèk yon lòt anbyans. Pou dewoulman emisyon an jodi an n ap genyen espas mon invité an, e nan espas mon invité an n ap genyen yon jèn atis, byen si li sou plato an, nou pral fè ti pale ansanm avèk li talè konsa. E pou kouwone le tout n ap genyen ribrik au choix ki pral pèmèt nou enjoy avèk atis lan sou plato an. Men jis avan ke nou rantre nan tout detay sa yo, n ap pran yon kout poz, n ap retounen. Sa k gen la, sa k gen la, nou wè kiyès sa, Kenny Demangle, Kenny Way. Depi wè m monte sou YouTube, m ap chèche yon bèl show, m toujou al branche Emmy Spotlight. Se yonn nan show ki pi bèl nan moman la, se ladann w ap jwenn tout gwo enfòmasyon. Ladann w ap wè m tou, w ap konn tout sa k ap pase ak Kenny Way. Ou menm, pa rete ap gade lòt bagay yo. Gade Emmy Spotlight. That's the spotlight, alright? Sa ki ay. De retour après la pause, m espere ke ou menm ki poko abone ou gentan fè sa, m espere ke ou menm ki poko al like paj Facebook, Instagram nan, pase fè sa kounya paske se gratwi, ou pap peye yon goud pou sa. E nou konnen, jan mwen te anonse l la, nou genyen yon trè jèn atis, se li menm nou pral resevwa nan espas Mon Invité a. Comme je le disais tantôt, mwen gen avèk mwen Alia ki se yon trè bèl jèn atis feminin bien sûr, li la sou plato an. Bonsoir Alia, kòman w ye? Bonsoir Amy, mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm, se yon plezi pou nou gen w sou plato emisyon Spotlight. Se yon plezi pou mwen la tou. Donk nou pral fè yon trè bèl emisyon wi la. Ya, j'ai hâte. Ou prèt pou tout kesyon yo? Wi. Ou pa strese? Non, ça va. Ok, Alia, èske Alia se vrè non w? Èske Alia se sèlman yon chantez? Èske Alia kòmsi lòt aktivite ki an deyò de mizik ki kòmsi an gwo prezante kiyès Alia ye? Ok, mwen rele tou dabò Aderly Belizaire, non mwen, non atis mwen se Alia. Mwen se yon jèn atis, mwen fè trap soul epi R&B. An gwo mwen chante, ok, men m ap eseye nan moman an rantre nan domèn rap lan tou. So m panse ke o kou de emisyon an nou ka konn plis de kiyès Alia ye, kisa ke Alia fè apa de mizik. Ok, men ou di ke ou se yon chantez, e ou chante, ou fè R&B. Ya. Donk èske ou pa rap? Wi, mwen rap, but men pa two. M ap eseye re-rantre ladan paske. Ou te kòmanse ladan? Wi, m te kòmanse ladan. Ok, donk sa vle di lòt travay ke nou pral jwenn la, lòt pwojè, se yon mizik rap l ap ye? Bon, sa petèt, petèt, petèt. Ok. Donk, èske ou kapab di nou kisa ki te enspire w antre nan mizik, kisa ki mete w sou chemen sa? Ok, depi piti m ap chante, depi piti mwen renmen mizik, se pa, se yon bagay de nati, ki tou natirèl lakay mwen, mwen renmen mizik epi mwen leve avèk papa mwen ki te yon rapè, li te konn rap tou sa. So epi m sonje premye rantre mwen nan yon studio, m te trè jèn, m te trè timoun epi m rantre, te. Te gen yon chèz woulan, chèz producer yo konn abitye chita. M chita, m ap jwe sou li bagay. So men m potko vrèman kapte ki kote m ye. So, epi afòs ke m ap grandi, epi m leve nan yon anviwònman kiltirèl kote ke papa m fè mizik, mwen gen kouzen mwen ki renmen mizik, moun lakay mwen konsome mizik, epi se la. Men an gwo, èske w pa t gen yon moun kòmsi ki te modèl ou, ou ta di ke bon, moun sa enspire w, ou vle swiv li, tou sa? Pi jèn, m te konn ap swiv atis tankou Miley Cyrus, tankou Selena Gomez, tankou gon lòt atis ki mouri pa trè dènyèman la. Men ou pa twò chante nan stil yo? Non, pa vrèman, paske se lè mwen kwaze ansanm avèk producer mwen an ke mwen vin konn oryantasyon m nan mizik, kisa ki pou mwen vrèman. So se la. Epi afòs ke m ap grandi, epi m ap tande lòt atis, epi yo m di kèt, gen menm vibe tankou Dany tankou yon lòt atis ankò, kèlke lòt atis ankò. Ok, men avan ke, bon, byen ke nou pral pale de rankont ou avèk Doktè Trump, donk avan sa, èske pa t gen yon moun ki te konn ap push ou, kòmsi ki ap ede w oryante w nan mizik? Èske w pa t gen jan de moun sa yo? Non, pa vrèman. M pa t gen jan de moun sa yo. Ou te jis ap fè afè pa w, jan yo toujou di an. Ya, m te just ap fè afè pa m, m te just, j'ai envie de faire ça, so je vais faire ça. Je me laisse aller. J'ai envie de chanter, je chante. Ok, men èske Aaliyah pa t kòmanse chante legliz, jan anpil atis toujou di, oubyen lekòl, tou sa? Wi, wi, Aaliyah te kòmanse chante legliz paske pi jèn, manman m te mete mwen nan koral, men m pa t fè anpil tan. Aprè mwen vin kite koral la, m pa ale legliz la ankò. Te nan soprano? Pa vrèman sonje. Ok. M pa vrèman sonje, men wi, Aaliyah te chante, konn chante legliz. Aprè sa, mwen vin kite koral la, m vin pa frekante legliz la ankò. Epi lekòl, m vin kòmanse ap chante lekòl, bagay sa yo. M vin jwenn de elèv, de fan, de moun ki di, yo, tu peux faire plus. So, m dèyè w, m dèyè w. So, j'ai eu des fans à l'école. Fan bezwen kòmanse lekòl. Ok, men ou di ke ou pa frekante legliz sa ou te konn chante a. Wi. Men èske ou toujou legliz? Wi, mwen toujou ale legliz, men pa ke mwen chante legliz la, men mwen toujou ale legliz. M se yon kwayan, men mwen pa gen yon relijyon fiks, men m se yon kwayan. Ok. Men se ki pi gwo eksperyans ou nan mizik? Nan mizik, pi gwo eksperyans mwen se, anfèt se de, se de. Se premyèman, se lè ke mwen t ap lanse pou kont mwen, epi m te konn fè dè aktivite e tou, epi m sonje m te òganize yon mini konsè, bagay sa yo. But, jèn, m pa t atann ke m t ap jwenn tout moun sa yo reponn a lapèl, epi yo vini. So, sa te pase, sa te pase, gen youn ke mwen te fè backyard, ke mwen te fè backyard, epi gen yon lòt ankò, m pa sonje non, but an plis, ban m plis pale de eksperyans backyard la. Epi te gen kèlke moun ki te reponn a lapèl e tou, epi m pa t atann avèk piblik la. So, epi yo, se te yon bèl eksperyans pou yon jèn k ap fè yon bagay pou kont li, yo just kèt. Ban m wè kisa l vle fè vrèman, ban m ede l. Pou mwen, se sa moun yo te just met nan tèt yo, ki fè yo te ede m arive fè sa ke mwen te fè a. Ok, donk pou ou se pi gwo eksperyans ou? Wi, nan mizik. Nan mizik. Pou laj ke m te ye. Ok, men lè sa ou te piti? M pa twò piti non, m te ka gen sa gen konbyen? Kèlke zane, sa ka gen 3 zan. Oh, ok, sa ka gen 3 zan. Paske m panse m te ka gen antre 15, 16, 15, 15, 16, wi. Men kounye a, ki laj ou gen? M gen 18. Oh, ou toujou jèn. Tou dènyeman la. Ou toujou jèn wi la. M panse ou pral di 30 an. Non, pa fè sa, pa fè sa. Ok, men kounye a la, ou vin sanse gen yon moun ki coach ou, ki kòmsi ap pwodui ou, ki kòmsi ap oryante ou nan yon, m kapab di, nan yon bon chemen, se sa? Wi, nan yon bon chemen. Men, kiyès moun sa ye? Bon, moun sa, m panse ke ou konnen l, sèl piblik la ki poko konnen l. Moun sa se Doktè Tchon. Sa se dezyèm eksperyans ke m fè nan vi m ke m pa kwè m ap regrèt, sa se si, paske se youn nan moun lè li wè m, but, e rankont mwen avè l, Se te, se pa aza, m pa t atann ke m ta pral kwaze yon doktè Chan sou wout mwen, li pa t atann ke l ta pral kwaze yon Aliyah. Epi lè nou kwaze, koneksyon potko fèt. Paske l ap ban m frap, l ap ban m tòk, m ap ba l tòk. So, se an apre, epi li just, li konn kiyès li ye deja. Li pa gen anyen a pwouve, li pa pwouve m anyen. Se menm ki al chèche konn kiyès ki doktè Chan. So, lè ke mwen al chèche konn kiyès ki doktè Chan etou, m pran kontak ansanm avè l, nou pale etou. So, avan ke li vin konnen m se yon atis, nou vin zanmi dabò. E aprè l di m, yo, m konnen w atis, dis dat, men m pa janm tande kisa w fè. M di, ou vle tande kisa m fè? L di, ye. So, m te mennen l nan yon studio ke m te konn ap travay, ki se Neloville, se li ki pwodiktè studio la. Epi li tande sa m fè a, l di, bon, gen potansyalite wi, men sa pa, sa pa, sa pa, e pa lò, sa pa lò, se pa la. Se pa stil ou. Ya, se pa stil ou. M pa retwouve Aliyah la. Epi, m di l ok, pa gen pwoblèm. Toujou, toujou, m tèt frèt, m pa dekouraje, m di ok. Si l di l, se ke gon rezon ki fè l di l. So, m still rete konfyan. Epi aprè, nou desann nan yon studio, pandan ke y ap frape, m te gen yon beat, m pase beat la. Epi Oli tande beat la. Se konsa mwen fè premye mizik mwen. Oli tande l, li di, yo, j'adore, sa w ap fè a beat sa? M di, ah, m gon pwojè wi. So, bon, but, m gon pwojè, but ann eseye wè kisa n ka bay. Epi Oli pase nan groove, li chante. Aprè sa, y ap tann mwen pou yo wè kisa m pral bay. Epi aprè, m ale, yo, m fè pati pa m nan. Epi lè m soti, m enpe strese paske pou m tann rezilta, èske sa m fè a bon. Epi yo, lè ke yo pase l, m di waw. Oli di waw, Tchon di waw. Yo, m kontan. Se te pi bèl jou nan vi m. Epi nou di ok, sa twò fi. Epi se konsa premye mizik mwen, XOXO fèt. Doktè Tchon travay li menm, sa te pran du tan, li travay li, epi jiskaske nou arive soti l la tou dènyèman, an janvye, an janvye. Ok, donk se konsa ou te vin kwaze avèk Doktè Tchon. Doktè Tchon. Men kijan w wè feedback yo, e èske w pa panse e w ap regrèt pi devan? E èske kòman kòmsi kolaborasyon yo ye, èske pa toujou gen yon siperyorite jan ke yon pakèt pwodiktè toujou fè l avèk atis yo? Avèk atis yo, non. M pa kwè m ap regrèt ke mwen te kwaze l, ke mwen te viv dè eksperyans ou fè dè eksperyans ansanm avè l. Paske Doktè Tchon oryante mwen, ok. Li ban m yon chemen, li fè m. Ou santi w satisfèt? Ya, m santi m satisfè. Se la pou te ye. Se la pou m te ye. Se kòmsi m te sipoze kwaze avè l, se pa yon aza. Nou te sipoze kwaze. Ok. So, Doktè Tchon fè m, ok, paske o debi, m te konn chante, men te gen yon ti mank de konfyans an swa. So, li vin kreye l lakay mwen. Li vin kreye l lakay mwen, li di m, yo, ou konn chante, se chante. Ok. But sa ki enpòtan se vwa w. Depi w ouvè bouch ou, pa pè anyen, fè sa w gen pou fè a. Epi yo, afòs ke m ap fè, m ap pa soti avè l, l ap mennen m nan studio, l ap fè m chante yo, konfyans mwen vin ap ogmante e tou. So non, m pa kwè ke m ap regrèt. Epi pou siperyorite an, paske l te gentan ap travay avèk Oli deja, te gentan gen Oli kòm atis, se an aprè m vini. Non, m pa t janm santi sa. Ou pa santi sa, ok. M pa t janm santi sa, paske li te mete m nan plas mwen, li te met chak moun nan plas yo. Ok, li te met chak moun nan plas yo. Oli, men plas ou, Alia, men plas ou. So, m konnen ke m gon travay m ap fè pou Oli, m konnen ke m gon travay m ap fè pou ou. M pa t janm santi sa. Sof ke, but, li te, nan travay yo, li un peu strict, ok, but, yeah, li un peu strict, toujou di yo, e mizik, e konfòme w, e mizik n ap fè, ann fè mizik, ok. E pa pandan m ap fè mizik, n ap di dat, se lè sa w te gon bagay pou te fè. Li trè strik nan, se sa tou ki fè nou travay plis. Ki fè nou travay plis. Si ke nou te fè sa, li di, a m pa vle sa, m vle w fè 2 fwa sa. Fòk nou fè l pou li. So, se tout sa yo. Men pou siperyorite, tout sa jan w sot di l la. Ok, men kisa w kapab di Doktè John, piske li se yon moun ki enpòtan pou ou nan vi w, sitou nan karyè mizikal ou? Sa ke m ka di l, but li konnen deja ke li enpòtan pou mwen, so, mèsi. So, m p ap janm sispann di l mèsi. But m p ap janm sispann di l mèsi, paske se gras a li ki fè gen Alia, ok? Se gras a li ki fè ke mwen la jodi an. Se gras a li ki fè ke mwen konn wout mwen, mwen konn, mwen vin gen yon konfyans ke m pa t gen avan. So, Mèsi pa sifi, franchman, a chak fwa ke m ap panse yo, jan m te ye avan e jan m vin ye kounya, se ineksplikab, pafwa m pa ka konprann, m di waw, sa te sipoze fèt. Donk ou jis rekonesan anvè li. Ya, anpil, sesi anpil, anpil. Ok, men Dezòd Mizik, se konbyen, anfèt, konbyen atis ki ladan l? Apa de ou menm, DK, kiyès ankò ki ladan l? Dezòd Mizik kontni 4 atis. Doktè Tchon, menm si li pwodiktè an menm tan li se yon atis, epi mwen menm, epi Oli, Oli Music, answit DK. DK, wi. Men si toutfwa ke yon moun ta vle fè pati de pwodiksyon sa, se avèk Doktè Tchon pou l jwenn? Bon, Sèlman? Wi, wi, si yon moun ta vle fè pati de pwodiksyon an, ta vle, donk, wi, ta vle fè pati de pwodiksyon an, se avèk Doktè Tchon pou l jwenn, epi Doktè Tchon li menm l ap jere rès la. Ok, ou te soti yon mizik sa gen kèlke semèn, li prèske gon mwa, sa gen kèlke semèn nou kapab di. Wi, prèske gon mwa. E mizik lan se Enèji. Wi, wi, Enèji, tou kout. Lè m ap gade w, m wè w se yon moun ki poze, ou se yon moun ki trè kalm, donk poukisa ou rele mizik la Enèji pandansetan ou se yon moun ki kalm, ou se yon moun ki, èske enèji an se a lenteryè ke li ye, ou di mwens? Wi, tu as trouvé, tu as trouvé. So wi, enèji a lenteryè, se anndan m ke li ye. So se pa annik lè m parèt w ap tou wè ke m se yon moun ki gon enèji tou sa. So li anndan m e sesi w ap santi l tou. Ok, w ap santi l. So enèji, m rele mizik la Enèji poukisa? Paske tout sa ke se pa rapò avèk eksperyans ke mwen viv, pa rapò avèk ke moun mwen rankontre sou wout mwen, ki degaje dè enèji ki pozitif, ok, ki pataje dè enèji ki tèlman waw, yo, m di chè, sa enèji. Paske m toujou di sa, depi enèji an fèb, p ap gen koneksyon. W ap gentan santi sa. Depi w pa renmen yon moun, w ap gentan santi w pa renmen moun nan. So se sa. Donk mizik lan, kòmsi eksplike nou an gwo preparasyon mizik lan, kiyès ki ekri beat lan, ki fè beat lan, kiyès ki ekri tèks lan, kiyès ki bay melodi tou sa. Donk eksplike nou an gwo preparasyon mizik sa. Ok, Enèji, Enèji se kòm. Men avan tou se yon trè bèl mizik wi. Mèsi, mèsi. So, Enèji, Enèji konstwi apati de menm moun sa ke m ap di yo, menm moun ki gen de enèji pozitif etou. Beat lan se Doktè Tchon ki fè beat lan, beat lan se Doktè Tchon ki fè beat lan. Doktè Tchon, pou ki moun beat sa? Oh wi, pou ki moun beat sa? Epi aprè tèks la se mwen avèk Doktè Tchon paske mwen ekri, li menm li repase men l nan sa ke mwen ekri yo, li fè kèlke ti modifikasyon. So, epi nou te gentan gon premye mizik deja, li te gentan rele Enèji tou sa. Sof ke m pa t renmen l, paske mwen menm sa m ap chèche se pèfeksyon, e ke se sa tou Doktè Tchon ap chèche lakay yon atis. Depi l pa bon, m wè l manke yon bagay, li poko pou mwen. Li ka bon pou ou, men li poko bon pou mwen. But, li konn bon pou pwodisè lan. Doktè di, yo, Alicia, c'est bon. M di, yo, il manque quelque chose. Li di, serye? M di, wi, il manque quelque chose. M poko retwouve m. Epi li di, ok, pa gen pwoblèm. Sa ke li manke an, nou pral mete l. Epi, li travay sou li, li travay sou sa. Se te premye mizik lan, but mizik lan, paske, epi, li travay sou li, epi nan maten, li voye l pou mwen, pou m tande l. Li chanje beat lan, li fè kèlke ti modifikasyon e tou. Epi m di, yo, mizik sa, m ka di gon enèji ladan l. Paske premye an, premye beat, tout sa ke m te, tout travay ke m te fè, nou pa santi anyen. Ou ka just di enèji, men ou p ap santi anyen, oken anyen pase ladan. So, men la, lè ke mwen leve nan maten epi li voye beat lan, m ap tande di, yo, enèji. Mizik lan gon enèji ladan vrèman. So, li gon enèji l ap degaje, pawòl yo, beat lan, melodi an, son an, tou sa. Epi m di, sa se Enèji. Men feedback yo, kijan kòmsi w twouve sa? Enèji, avèk Enèji, so m pa t atann mwen a anyen. M pa t atann mwen a anyen, m just lese ale. M just di, ok, pou EXO, but m te jwenn yon bèl feedback. Enèji, m konnen ke m p ap jwenn menm fanbase lan. But paske chak grenn mizik ou soti se yon fanbase ke w ap kreye. Epi lè ke mwen soti Enèji, sa Tchon di m avan ke mwen soti l, but sa se youn nan bagay ke fò m di, se youn nan nèg ke mwen kwaze sou wout mwen. Yo, li toujou, li pa sèlman yon pwodisè pou mwen, li pa sèlman yon, yo, m santi l plis ke sa. Ou konprann? Je me suis dit, lè m ap soti enèji, m te un peu peur, m te un peu frustré pa rapò a moun ki pral tande l. M di, yo, tèt frèt. Paske mwen, etan moun ki pwodui mizik la, tèt mwen fann. So, mwen tèt frèt. Yo, tèt frèt. Pa fristre, rete tèt frèt. Lese w ale. Enèji l ye. So, kote pou l rive an, l ap rive. So, yo, li tèlman motive m, li tèlman kèt. M di, shit, ok, depi Doktè Trunk pale, yo, m pa genyen pou m pè. So, m pa genyen pou m pè. Epi, lè mizik lan soti, oh, de feedback ke m pa t atann kòmanse ap vini, kòmanse ap vini. Epi, m rele, m di, yo, gade, gade, gade feedback m ap jwenn, li di, sa w ko wè, poze w, poze w. Epi, yo, feedback yo vrèman, vrèman pozitif. Men jan m di w la, XOXO ban m yon fanbase, Enèji ban m yon lòt fanbase. Moun ki te, lè XOXO soti, m te gen yon fanbase. Men lè Enèji soti, moun fanbase XOXO, se pa yo ke m jwenn nan Enèji. Se lòt moun, lòt moun k ap vini, but k ap vini, k ap di, yo, m retwouve m la, m retwouve m. Ok, men èske ou jwe live avè l deja? Avèk mizik sa? Wi, mwen jwe Enèji live ansanm avè l deja, but mwen jwe Enèji live deja, sorry. Mwen te, sa te pase a Clercine, on fèt, on fèt, on fèt, on zanmi, on zanmi m, but li t ap fete, epi zanmi m nan te di, ah, so fòk ou vin jwe, paske mizik ou an jwe anba anpil, yo konn mizik lan, so y ap mande pou ou, fòk ou vin jwe mizik lan. So, wi. Ok, men èske ou kapab di nou diferan kolaborasyon ke ou fè? Kòmsi moun ou featuring avèk yo deja, ou di mwen sa poko rive? Pou le moman, se Doktè Chon, Doktè Chon moun ki nan pwodiksyon ansanm avè mwen. E bon, non, m poko kwaze lòt moun. Men si toutfwa ke ou ta vle fè yon chwa, kòmsi ou ta vle chwazi youn nan atis nan HMI lan, kiyès ou t ap pran? Pou m ta fè yon kolab, kiyès m ta pran? Danola? M ta pran, kèt, wi, sa tout moun ap toujou, m toujou jwenn feedback Danola sa. Wi, ou prèske chante menm Danola. M jwenn anpil feedback, yo, tu chantes presque comme Danola, but m di, ya, men, je suis pas Danola. Danola, li fè yon truc, li fè yon truc, se diferan. So, wi, Danola, ok, Danola ladan l tou, men Kanis, Kanis, piske m tèlman renmen fason ke l ap frape, li evolye de lontan a konnya, so, Kanis, si m jwenn yon kolab. Donk nou swete sa, wi, nou swete Kanis wè emisyon sa, pou l rele w nan yon pwojè. Wi, epi, so, se sa. Epi pou kesyon talè a, avan kesyon sa, so, wi, mwen te fè eksperyans avèk kèlke lòt moun deja, paske mwen te patisipe nan festival e mizik o festival mizik o féminin, je crois que c'était comme ça le nom. Ya, but on festival, but kote se atis fi ki patisipe ladan. So, kote ke mwen te kwaze Popi, Popi Mizik, Popi Mizik, mwen te kwaze Hilary, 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 tu connais Hilary. So, m te kwaze anpil lòt moun tou, anpil lòt jèn atis parèy mwen. So, wi. Donk, ou t ap chwazi Kanis, e Danola t ap dezyèm nan. Wi, m ka di sa. Men mwen lè w rive sou Danola, ou fè. Non, c'est pas que j'ai un problème avec elle, donk, but si m jwenn yon feat, au contraire, sa la bienvenue, paske mwen renmen travay Danola, mwen renmen vibe li, fason ke li travay, mwen renmen jan ke li travay. Ok, men antanke fanm, ki jan ke ou wè medam yo nan mizik an Ayiti? Sitou lè kòmsi yo fèk ap monte, e pou yo jwenn moun kòmsi ede yo pou yo eklate, se vrèman difisil. Donk, ki jan ou wè reyalite sa? So, mwen wè ke se kòman m wè l? M wè ke se tankou yon limit yo bay tèt yo. Ok? But se pa vrèman fòt yo a 100%, se akoz de mesye yo, akoz de kèlke moun, dis-je, akoz de kèlke moun, w ap wè se plis gason ki frape nan HMI la. Se konnya w ap wè kèlke grenn fanm, but avèk sa ki te la deja, ki te konn ap batay anpil, ki still toujou kenbe yo, tankou w ap wè Rutshelle yo, de lontan, wè li still toujou la, li kenbe game nan. Epi avèk kèlke, e kounye a w ap wè kèlke atis fi k ap monte. Gen plis gason ke fi, ke fi. So. Men èske w pa panse sa se yon feblès li ye bò lakay medam yo? E se travay nou manke travay, tou sa? Wi, wi. Paske bagay la se yon kesyon de chwa. Se yon kesyon de chwa. Poukisa? Paske ou pa ka enpeche m ale kote m vle ale an. Pe enpòt kit ou se yon gason, kit ou se yon fi, kit ou te dis ou te dat, si ke mwen vize la, ou pa ka enpeche m al la. Ok, paske se detèminasyon m, se la ke m vle ale. So m ap travay pou sa. Pou mwen, se ke 1, yo limite tèt yo, sa se 1. Mank de konfyans an swa, sa se 2. Epi yo, bon, m panse ke 2 sa yo ki koz, ki koz. Mwen se sa. Men ok, men e lè kòmsi gen pwodisè ki konn mande medam yo pou yo fè yon lòt bagay, tout sa se, pou yo kapab monte ansanm avèk yo, men èske ou panse se yon fè nòmal ou di mwens? Non, li pa yon fè nòmal pou ke w ap ede yon moun. Men èske ou twouve, kòmsi ou jwenn òf sa yo deja? Non, non, gras a Dye non, m poko jwenn òf sa yo. M poko jwenn òf sa yo ditou paske pou le moman jan m di w lan se avèk Doktè Trust sèlman ke mwen travay. Se yon nèg a prensip, se yon moun a prensip. So gen limit li pa franchi ansanm avè m. Lè ke nou nan kad mizik, nou rete nan mizik. Lè ke n ap jere tout pèso, mwen menm ansanm. Paske avan mizik nou te zanmi avan. Ok, nou jere sa. So non, tout bagay pase byen, so pa gen okenn pwopozisyon endesan ke mwen jwenn. Ok. Jiska prezan. Men se ki konsèy ou kapab bay lòt jèn parèy ou, sitou jèn fi, fi yo, ki ta vle antre nan mizik? Ok, so konsèy mwen pou nou se pa limite tèt nou, pa limite tèt nou, kwè nan rèv nou, menm si se yon bagay ki toujou ap repete e ke se sa l ye vre, so kwè nan rèv nou, pa limite tèt nou, si se sa ke nou vle fè, fè l. Pa di ke m pral fè l demen, m pral fè l aprè demen, se fè l. Ou gen tan pou fè l, se tou fè l. Epi travay, travay. Paske game nan pa fasil, travay, epi pa bliye ke bagay yo se yon kesyon de chwa. Si ke yon moun fè yon pwopozisyon, se ou k ap konnen èske w ap aksepte ou pa. Yo pa met anyen bò tèt ou pou yo di w yo fòk ou aksepte. Ok? So, se yon kesyon de chwa, so travay, pa limite tèt ou. Tout sa w wè ke w ka fè, fè yo. Chèche pwen fèb ou, konn pwen fèb ou, konn pwen fò w. Travay, travay sou de sa yo epi. Se sa, se sa konsèy mwen pou nou. Ok, Alia toujou lekòl? Klasik non. Alia fini. Ou nan inivèsite? Mwen pral rantre. Ok. Anfèt, kesyon, èske pandan ou pral antre nan inivèsite an, kijan ou pral, ou panse ou pral fè ekilib antre mizik avèk inivèsite? Paske inivèsite pa fasil non. Ah, ditou, ditou. Sitou sa ke mwen pral aprann nan, ditou. Se kisa ke ou pral pran? Gestion, gestion des affaires. Bon, se konplike, se difisil. Se bokou. Donk, li pral mande anpil konsantrasyon. Donk, kijan ou pral fè ekilib sa? Kòman m pral fè ekilib sa? M panse ke mizik nan bò pa l, etid nan bò pa l. M panse ke m ap, lè mizik la, m ap la, lè se tout mizik yo m ap jere, m ap la. Menm si l p ap fasil, lè ke se trik etid mwen bay pou m etidye dizat ke m ap la. So, m ap eseye rantre yo, fè yon ti kole yo ansanm pou m te ka jere, pou m te ka jere. Men m gen moun tou, but lè m di moun, e baz mwen, moun k ap sipòte m, moun tankou Doktè John, tankou lòt atis ki nan labèl la. So, gras a yo, but m panse ke m ap ka jere ekilib la. Paske yo, but gen estrateji tou. M panse ke gen de seri de estrateji ke m pral anplwaye pou m te ka eseye ekilibre tou lè de. Menm si m ap eseye kole tou lè de tou piti. Ok, avan ke nou klotire espas Mon Invité an, èske Alia pa gon moun nan vi l? Non. San reflechi ou di non, wi? Wi, men pa genyen vrèman. M pa bezwen reflechi, bon, pa genyen. Ou pa gad kamera pou di w si genyen. Wi? Non, m pa gen. Pa ou p ap gad chwa, ou pa bezwen pè. Non, m pa di sa. Non, mwen pa gen. Alia pa gon moun nan vi l. Wè, Alia fin di bagay la l ap ri, guys. Ebyen ok, kounye a n ap antre touswit nan ribrik Au choix. Yo yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou konn kè sa deja, se Ray Raymond. Gade la, w ap gade Emmy Spotlight. Asire w ke w abòne pou w ka toujou konnen lè gen bèl show tankou sa w sot gade la, ok. Lakoz, merci pour votre fidélité, merci à Ayoli Restaurant e ou menm ki bezwen vin enjoy entre famille, entre amis, ou kapab vini nan Ayoli Restaurant, adrès yo se 39 rue Métellus, Pétion-Ville. Merci à Parapli Bar, merci à Pub Promo e ou menm ki bezwen fè spot audio pou grandi antrepriz ou, ou bezwen fè spot videyo pou grandi antrepriz ou, ou kapab kontakte Pub Promo nan 47 23 93 41 ou 36 17 18 18. Merci à Ann Ret Konekte, merci à Hit Magazine, merci à Wilen Swag Promo, Rival Promo, Elou Boy, Critique Promo, merci à Dave Protocol ki est ma agency e avèk ou menm tou ki toujou sipòte emisyon sa. E kounye a n ap antre touswit nan ribrik Au choix. Ou pare Alia? Wi. Ou pa bezwen pè, ou strese? Non, sa va. Nou pral poze w 2 kesyon e w ap gen pou fè chwa de youn ladan yo. Ok. Ok la, si lavi ta enpoze w, e anfèt ou nan obligasyon kote ke doktè di w pou w kontinye viv, swa ke ou pèdi kòd vokal ou, ou di mwens pou pa ka rantre nan inivèsite. Pa ka rantre nan inivèsite, san reflechi. But pou m. Sa vle di ou pap ka al lekòl pou w aprann yon bagay, jan paran yo konn di an, e ou pap ka kontinye chante ankò. Mieux vaut m pa rantre nan yon lekòl pou m aprann yon bagay, ke mwen pèdi kòd vokal mwen ke m pa ka chante. Paske, e avèk vwa m, chante se fason ki pi fasil pou mwen, pou m eksprime m, pou m pale de mwen, pou m fè pase yon mesaj, pou m di men kisa m santi. So, m pa ka pèdi sa. Pa rantre nan inivèsite, sa pa vle di ke tout bagay tou kanpe la. Pa vre. Ba yo se estrateji. So, depi w gon mindset ki solid, w ap just met estrateji an plas epi w fè yon fason pou w te ka degaje w. Ok, menm si w pa rantre nan inivèsite, nan inivèsite etou. So, mwen p ap pèdi kòd vokal mwen. Sa, paske chante se se youn nan mwayen ki pi fasil pou mwen, pou m fè pase yon bagay. But pou m eksprime m, pou m fè, pou m fè, pou m just fè yon moun santi ke yo jan yon pwoblèm etou. But pou m fè pase yon truc, ok. Donk, ou t ap prefere pèdi inivèsite, ou pa t ap janm ka ale nan inivèsite ankò? Yeah, ke mwen ta pèdi kòd vokal mwen. Men sa w ta pral di paran w, paske konn paran ayisyen, fòk pitit yo fè inivèsite, depi gen mwayen an. Wi. Bon, sa ke m ta pral di paran m, m panse ke yo t ap toujou kont chwa a. Paske m jèn, yo t ap pou yo t ap di ke se yon foli, ke pran pou m pran, fò m ta pran san m pou m byen reflechi avan ke m ta pran yon tèl desizyon. Paske se pa yon ti desizyon piti, se yon gwo desizyon pou just di yo, je préfère ke, m prefere ke vòt e kòd vokal mwen toujou la, ke mwen ta Ale nan inivèsite. Ya, ale nan inivèsite, ke mwen ta al pèdi l e tou. So, se pa yon desizyon ki fasil apre. Men m panse ke paran m t ap toujou kont, sa se si. Paske jan w sot di l lan, tout paran ayisyen se pi gwo rèv yo sa, pou yo wè ke pitit yo rantre nan yon bèl inivèsite epi li soti avèk yon diplòm nan men l. So, men m panse ke m t ap prefere pran kòd vokal la. Ou toujou genyen l epi inivèsite al anba. Se sa. Al anba, wi. Sa se si, se si. Ok, paran w ap bat cho a. Wi. Ou p ap ka rantre lakay ou non la. M p ap ka rantre jodi a, sa se si. Ok, dezyèm kesyon an se si, anfèt, si w ta rankontre 2 zanj e ke premye zanj lan ta ba w posiblite pou ale dan le pase, pou al repare tout erè ke w te komèt, dezyèm nan, se kòmsi li ba w posiblite pou ale dan le futur, pou al konnen kisa k ap vini sou chemen w. Kiyès nan 2 zanj sa yo w t ap chwazi? So, m ap di le futur, poukisa? Paske le passé reste le passé. Paske se sa ke m viv, ke m te fè, se sa ki rann mwen, sa, se eksperyans ke m te viv dans le passé ki rann mwen moun ke m ye jodi a. Sa pèmèt mwen grandi, sa, erè, menm si se te yon vye erè de pase, m p ap, m pa prale dan, m p ap, m p ap jan nou, jan w sot di an, but m pa prale pou m al chanje l. Paske, m toujou di sa, but chak erè fòk w aprann de yo. Se sa k ap fè w grandi, se sa k ap fè w moun ke w ap vin ye jodi a. M t ap prefere ale dans le futur pou m wè kòman, kòman m ap ye, kòman m ap ye nan kèlke tan et tout. But pa retounen back. Ok, men si pandan ou al eseye konnen sa k ap vin sou chemen, epi demen lè w jwenn ou mouri. Oh, mezanmi, pa vre. Oh, sa, kesyon sa. Non, m ap toujou pè. Ou p ap pè ou menm lè ke w pral konnen ki tip de moun ke w ap vini aprè 6 ans. Paske ou pa konnen la. Ou pral konnen lè ke w ale dans le futur. So, ou p ap pè lè ke w wè ke dans le futur ou wè w se yon moun ke w te vle a e pa li ke w ye. So, w ap pè. But, w ap pè. Donk, ou chwazi le futur. Le futur. Paske pase rete pase. Paske se sa ke m viv nan pase m ki pèmèt mwen moun ke m ye an, ki pèmèt mwen grandi, eksperyans ke m te viv. Kit li te bon ou move, so pase rete pase. M prefere futur la. Pou m wè ki jan de moun ke m ap ye. Aprè, m ap retounen nan prezan. Si se yon dezas ke m t ap ye dans le futur pou m prepare m pou m evite sa. Donk futur tèt dwat. Tèt dwat. Jan mwen te di l lan guys, nou te gen avèk nou sou plato a Alia ki se yon trè bèl jèn chantez. E deja n ap di nou babay tout le monde, à la prochaine pou yon lòt emisyon.